Gen anpil nan nou, si nou te konn leve chak maten ak yon papa ki te konn gade nou nan je, ki te konn di nou, "Pitit fi mwen, ou bèl, ou gen valè," petèt lavi nou ta pran yon lòt direksyon. Si chak 14 fevriye li te konn pote yon ti flè pou nou, yon ti chokola, pa pou fè nou tounen prensès, men pou fè nou konprann ke lanmou pa dwe mande, lanmou pa dwe sipliye. Si w te konn pran tan pou abiye nou, mennen nou soti, fè nou santi nou enpòtan, petèt jodi a nou pa t ap kouri dèyè chak ti atansyon gason bay, tankou si se sèl sou lanmou ki egziste sou latè. Se konsa nou vin kou yon ti senp mesaj bonjou bebe se lanmou, yon apèl a minwi se afeksyon, yon ti kado san respè se prèv ke nou enpòtan. Nou aksepte mwatye lanmou paske nou pa janm konnen sa ki konplè a. Nou kriye dèyè gason ki sèlman ba nou atansyon lè yo santi yo poukont yo, ki sonje nou sèlman lè yo pa gen lòt opsyon. E chak fwa yo desevwa nou, nou mande tèt nou, poukisa se toujou mwen? Vrè kesyon an se, ki vid nan mwen m ap eseye ranpli ak moun ki pa menm gen lanmou pou yo bay? Ou pa bezwen kouri dèyè atansyon. Ou pa bezwen sipliye pou ti moso lanmou. Ou pa bezwen tounen plan B yon moun pou santi w egziste. Si papa w pa konn di w li renmen ou, aprann di tèt ou li. Si pa t gen flè pou 14 fevriye, achte flè pou tèt ou. Si pa t gen moun ki te mennen w soti, aprann pran tèt ou nan men epi mennen lavi w kote w merite ale. Jou w fè sa, ou p ap janm kriye ankò dèyè fo atansyon paske ou p ap aksepte anyen ki pa vrè lanmou. Bòn fèt Sen Valanten!